Bonjour, je suis Jean Dawin et aujourd'hui je vais vous parler de votre Spartacus noir, François Dominique Toussaint Louverture. De son nom d'origine Toussaint de Bréda, suite à sa naissance sur la plantation ou encore l'habitation de Bréda. Né en 1743 au Cap-Français, l'actuel Cap-Haïtien. Mort en captivité le 7 avril 1803 au Fort de Joux en France. Descendant d'esclaves noirs, lui-même affranchi, il joue un rôle historique de premier plan en tant que chef de la révolution haïtienne. De 1793 à 1802, devient l'une des grandes figures des mouvements d'émancipation des colonies par rapport à leur métropole. S'agissant de l'abolitionnisme et de l'émancipation personnelle des Noirs, son action sans bavure a été quelque peu mystifiée. Parmi les travaux les plus récents de certains historiens, Jacques Decono et Philippe Girard font apparaître dans leurs recherches les aspects contradictoires du personnage, lequel, exploitant des plantations esclavagistes, ne recherchant pas toujours la libération des travailleurs noirs et fut adepte du pouvoir pour le moins d'autoritaire, la Constitution de Saint-Domingue de 1801. Il est difficile de faire apparaître la péro, le maître d'esclaves qui fut un temps, comme le chante l'émancipation noire, son action fut autre, notamment au niveau des concepts tels que la promotion théorique de l'égalité entre les hommes. Toussaint, ede pa tant Toya, pa t tade vin eksele nan domèn lagè. Aprè kèk lane, li te vin yonn nan pi gwo estratèj il la te genyen. Toussaint pase nan divès kan edmi, nan sousi pou l te kapab aboli lesklavaj, men pou l te konnen tou estrateji batay lòt kan yo. Toussaint jwe yon gwo wòl nan revolisyon ayisyèn nan, de 1791 a 1802. Toussaint se te yon nèg ki te gen anpil repitasyon. Li te pa t konn pran nan bal, notamman nan seremoni Bwa Kayiman an, Biassou te tire sou li epi l pa t pran. Toussaint te repite tou pou kapab pèse ran edmi yo pi byen, men kote l te soti avèk non Louverture. Toussaint se te yon nèg ki te prè a tou pou l defann enterè kolektif li, atèl pwen ke l te rive tiye pwòp neve l, Moïse, ki pa t konprann anyen nan plan l. Aprè anpil batay, Toussaint te tounen Ennery pou l al viv pezibleman li menm avèk fanmi l. Men nan sousi pou l te pè jeni nwa la, Leclerc te trèt li ankò. Li te arive fè yo arete l li menm avèk fanmi l li, istwa pou yo te kapab depòte yo an Frans. Men jis avan l ale, pandan l te ankò sou pon an, li te pwononse yon diskou kote l te mete blan yo an gad, pandan l te di ke pye bwa endepandans la pouse pa rasin li, paske l pwofon e anpil. E le 7 avril 1803, jeni nou an, Toussaint te fini pa mouri au Fort de Joux an Frans. Donk, jodi a fè egzakteman 218 lane depi Toussaint te mouri. Menm si l remouri chak jou afòs de betiz n ap fè ant patriyòt. Kisè? Petèt ke ka gen yon lòt Toussaint, istwa pou l kapab ede nou fon premye pa, pou n kaba ak tout sa nou fè k pa bon. Yon nonm ki mouri pou esklavaj te aboli. Yon pyonye. Yon estratèj. Yon veritab jeni ke mond lan konnen kòm yon Fransè, piske yo estime ke yon Nwa, pou m pi presi, yon Ayisyen pa t ka entelijan nan eta sa. Viv la révolution noire, aba lesklavaj. Bèl Création et Média, en mémoire de Toussaint Louverture. Is born.